Ok guys, sa se diri an, ok, nenpòt diri, ok, nenpòt diri ke ou jwenn, ok. Salut mes amours, map salye nou tout e map di byenvini sou chanèl Her Design Creations. Sou chanèl sa nou poste video an anglè, nou poste video an kreyòl. Donk mwen pa ka di egzakteman ki jou mwen poste video anglè, ki jou mwen poste kreyòl paske se pa tout lè mwen santi m ka fè videyo, ou konprann? M gen dwa di chak lendi, m ka poste videyo anglè, epi lendi an rive, epi m pa nan, ou konprann? Mwen pa santi m ka fè sa. Donk, dèfwa mwen poste videyo an anglè, dèfwa mwen poste l an kreyòl. Donk, te gen yon resèt jodi a nan videyo sa a, nou pral pale de resèt dlo diri sa a, ok? Mwen te fè l deja, ok? Mwen te montre kòman pou nou fè l deja nan yon lòt videyo. E m pral poste ti bout videyo sa nan menm videyo sa pou n kapab wè kòman mwen te rive nan pwosesis sa la. E sa se yon dlo diri, sa se dezyèm fwa ke mwen fè l. Mwen te fè l yon premye fwa, mwen te fè l nan vèsyon anglè, kote ke mwen te kite diri an tranpe pou sèlman 24 è de tan, ki se yon jou, ok. E sèt fwa si diri sa, li fè yon semèn, ok. Li fè yon semèn guys, li fè 7 jou depi mwen kite l tranpe. E rezon ki fè mwen ap kontinye eseye dlo diri an se paske Yahoo women yo, e yon pe medam Yahoo ke yo rele yo, moun sa yo gen cheve long, ok. Yo gen cheve long bat sou do pye yo, donk yo di se avèk dlo diri ke yo lave cheve yo e dlo diri fè cheve yo pouse. Donk epi tout moun tonbe nan dlo diri, ok, pou yo wè èske se vre, èske se vre. Donk mwen te di ke m ap fè yon mwa m ap itilize l pou m wè ki rezilta ke li pote. M ap montre nou apre, m pral mete ti bout videyo an pou nou kapab wè kòman mwen te prepare l guys, ok. Rete swiv. Ok guys, sa se diri an, ok, nenpòt diri, ok, nenpòt diri ke ou jwenn, ou ka fè l avèk li. E sa se dlo mwen mete. Ok, m mete l nan dlo an. Ok, epi m ap lave l. Ok, ou lave l pou ka retire mikwòb yo ladan l. Retire mikwòb yo ladan l. Ok, fon ti fwote l pou ka byen lave l. Ok, then ou jete premye dlo an. Ok guys, ou jete premye dlo an, epi ou mete yon lòt dlo ladan ankò. Ok, mete yon lòt dlo ladan, epi ou pran po, swa po zoranj oubyen po chadèk, m pa gen zoranj, m mete po chadèk pou l pa santi, ok, pou l pa santi. E gen moun ki mete yon ti likid dlo santi bon yo, yo rele yon ti lwil santi bon, yo rele essential oil. Mwen pa gen essential oil, but sa pral sèvi, gen moun ki sèlman mete sa yo. Si w gen essential oil, ou ka mete yon ti kal ladan l pou evite l pou l pa gen sant. Paske se pou yon semèn mwen pral kite l. Epi m ap mete l nan sa. Ok. Then, guys, m ap byen fwote l. Ok? M ap byen fwote l. Byen fwote l pou ka pran vitamin ki ladan l lan. Paske m pral kite l pou yon semèn. Ok? Fwote l. M te dwe mete po zoranj la apre, pa gen pwoblèm, m te met bagay lan. Ok, fwote l. Ok. Now, mete po zoranj yo anndan sa. Vide l andedan sa. Ou kapab fwote l pou yon 5 minit, 3, 4, 5 minit yo si w vle. Ok. Kapab fwote l nan men w pou make sure dlo a chanje. Ok. There we go. Ok guys. Mete kèk po chadèk ankò. Ka mete, tankou m di w, ou ka mete po zoranj pou evite santi. Ok. Alright, alright. Men li guys. Ok, men li. M ap kite l pou yon semèn. Apre sa, nan dezyèm pati an, m ap montre nou kòman li look. Epi tou, kòman mwen aplike l nan cheve m pou moun ki pa t gentan gade premye pati kote m te fè l an anglè. Mwen te fè l an anglè, men se pou yon jou ke mwen te kite l. Men sèt fwa si mwen fè l, mwen kite l, pral kite l pou yon semèn. Yap, jodi an, jodi a lendi, m ap dimanch si Dye ve, m ap retounen. Ok guys, koulye a mwen kwè tout moun wè kòman mwen te prepare l. Koulye a la, e kisa mwen pral fè? Mwen pral transfere l. Ok, mwen pral transfere dlo sa a, dlo diri an, nan ti spray bottle sa yo. And, san nou pa bliye guys, e pou moun ki renmen pran swen cheve natirèl yo, ok, se avèk pwodui sa yo ke m sèvi, mwen gen yo pou vann sou website mwen, ok, mwen gen yon website, m ap mete link lan anba videyo an. Ou kapab klike sou li, l ap mennen w dirèkteman sou website nou, kote nou vann jan de bwòs sa yo ki demele cheve w. Si cheve w mare, l ap demele l. Nou genyen cap sa yo, ok, men l nan tèt mwen, ou ka benyen pou cheve w pa mouye, ok, lè w mete tretman nan cheve w, lè w mete tretman nan cheve w, ou kapab mete sa, men ti spray lan, ok, tou nèf. And li genyen yon peny gwo dan, ok, pou w kapab rale cheve w. Paske ou pa dwe ap rale cheve w avèk ti peny, ti peny piti ki pou ap rache yo. Epi li genyen 2 klip ladan l, ok. Li genyen 2 klip ladan l, donk pa pase vizite nou sou website nou si w enterese. Ok guys. Ok, now. Ok, cheve m fenk detrese. Oh, I look like y ap grandi. Ok guys, tankou m te di nou, n ap transfere, ok, sant zoranj ki santi bon, ok. Donk sa a se pou m fè yon ti melanje l. Ok. Paske mwen bezwen, look at this. Yon semèn. See that? Ok, sa se pou tèt mwen avèk ti fi mwen an. Donk, Ok guys. Ok, kòm cheve m gentan separe, mwen pa bezwen separe l ankò. Ok. Ok. Ok guys. Ok, nou make si nou mare cheve nou, ok, mwen fini. Donk mwen mare cheve m avèk yon sachè pou tretman ka byen antre nan cheve m. Epi mwen mete yon cap. ka mete yon kapichon, ok? Mwen kwè yo rele yo kapichon. Ou kapab mete yon kapichon oubyen ou kapab mare l avèk chasè si ke ou pa gen kapichon. Ok, m ap kite yo pou 1 è de tan. Gen moun ki dòmi avèk yo nan cheve yo, an demen si Dye ve, yo lave yo, men mwen menm, m pa, m gen lòt bagay mwen pa mete nan cheve m, donk mwen p ap ka tann jou an. Men si w gen tan devan w, ou kapab dòmi ak tretman sa nan cheve w, epi keep eseye l pou wè kòman li fè cheve w. Mèsi paske w te pran san w, ou gade videyo sa. Lè ke 1 è de tan fin pase, m ap lave yo. Ok, m ap lave yo avèk shampoo. Ok, avèk shampoo. Lè m fini fè 1 è de tan, m ap lave yo avèk shampoo epi mwen pase rens nan cheve m. Epi that's it, mwen fini. Ok guys, mwen fin lave cheve m. Mwen itilize Cantu, ok. Cantu, sa fèt ak zaboka. Pou premye fwa mwen itilize zaboka sa. Tèlman santi bon guys, li santi bon. Sa se shampoo an. Ok, li gen shampoo nan zaboka tou, men li t ap pran twòp tan lè m te order li. Se sa k fè m te oblije kite l. Ok. Donk, se tou. Bon, m montre nou kòman l fè cheve m. Nou wè. Look at this. E rete la, mèsi a ou menm ki te pran tan w pou te gade ti bout videyo sa. E pa bliye like videyo an, pa bliye kòmante l, pa bliye klike sou ti klòch lan pou nenpòt videyo m poste pou kapab toujou okouran de yo. Mèsi anpil paske w te pran tan pou te gade m.